Frè m, sè m yo, zanmi yo, rapid vit nou retounen ankò nan mikwo sa pou n ka pote ba ou lòt update, lòt detay ki apèn tonbe la nan kad dosye asasinay Evelyne Sincère la. Eben, jan n di w la, nenpòt sa ki tonbe nan dosye sa, n ap kouri vin pote l ba ou nan mikwo oubyen devan kamera Jim Studio. Genyen la Obed Joseph ki pale, misye ki se youn nan prezime asasen ke lapolis, ke DCPJ deja mete yon avi de rechèch dèyè l, kidonk y ap chèche misye la tankou chen fou ak balèn gwo midi anba solèy cho. Eben misye la pale, li fè konnen ke li pa gen anyen a wè nan lanmò Evelyne Sincère, li inosan. Li pa t rekonèt li ni an pent ni an penti. Se sa misye ta vle di. Eben misye la konnen li nan mawon, tout moun nan fanmi l ak dlo nan je, manman l, papa l, tati, kouzin, frè, sè, grann, tonton, tout moun nèt, se dlo nan je de ran larim. Li fè konnen tou, se pirate yo ta pirate kont Facebook li epi yo pran foto l, yo akize l kòm youn nan moun ki ta gen men tranpe nan lanmò Evelyne Sincère. N ap ba w tande l talè konsa. Men touswit apre ou fin tande misye, n ap ba w tande tou Evelyne Sincère, lè yo te kenbe l la, lè yo te kidnape l la, n ap fè w tande ki dènye pawòl li te di. Ki youn nan dènye pawòl li te di. Ebyen nou gen la, nou pral pataje l avè w. Videyo sa vrèman enteresan, nou ta swete w tande l, tande l byen, tande l pou w ka byen konprann kisa bagay la ye. Anvan nou tande, pa bliye non kite mwen yon ti kal like.